Woy, sa k pral gen la mezanmi timoun, se pa ti koze k pral gen la. Avan tou, n ap di bonjou bonjou ansanm avèk ou menm, sa depan lè videyo sa ap rive sou a mezanmi. Manman twò ba. Sa depan lè videyo sa ap rive sou a. N ap di yon gran bonjou ansanm avèk ou menm e bonswa tou osi ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo sa. E n ap salye tout moun ki deja abòne ak chanèl la, nou di yon gran bonjou, bonswa ansanm avèk ou menm ki abòne ak chanèl sa. E tou nou di mèsi ansanm avèk ou menm. Ou menm osi ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa pou nou silvouplè, abòne ak chanèl la ke ou p ap regrèt. Si w abòne ak chanèl la, lè w fin abòne ak chanèl la, toujou sonje peze men w sou klòch la pou chak videyo nou lage pou ka se premyè moun ki jwenn videyo sa. Mezanmi, jounen jodi a, Dadou antre lakay nou pou yon sijè byen detèmine. Nou vin pale de mesye frè nou yo ki nan relasyon, ki nan bon relasyon, ki pa vle bay tan yo nan relasyon, y ap kouri deyò a, epi, piske yo konnen yo gen yon moun anndan kay yo, ki vrèman renmen yo, ki sansib pou yo, yo pa ba li tan, paske yo konnen moun sa ap toujou la pou yo. E poutan m ap di nou, zanmi mwen yo, frè mwen yo, mwen renmen nou anpil, nou twonpe nou de sa. Paske mizè pa dous. Tout moun k ap soufri, depi l jwenn yon jan pou l sòti nan soufrans la, l ap fè l kanmenm. Ou pa bezwen pè. Menm si l pran tan, l ap fè l kanmenm paske pa gen moun ki renmen soufrans. Poukisa ou menm, jèn gason, ki gen yon fi nan vi w, oubyen yon mennaj, yon fiyanse, yon madanm, yon nenpòt moun li ye nan vi w la, ki nan vi w, ou konnen moun sa renmen w, ou konn kè moun sa se pou ou li ye, ou konn moun sa apresye w, ou konn moun sa pa ka viv san ou menm, ou konn moun sa te fè yon sèman ansanm avèk ou malgre nou pa antre legliz, oubyen nou poko antre legliz, moun sa di, se ou menm ki moun ni pou tout rès vi l ap pase sou tè a. Gen de moun tou ki fè pwomès, li di konsa ke, ok, si ou ta mouri, mwen pa pran lòt moun. Oubyen tou ou ta kite mwen, mwen p ap janm pran lòt moun ankò. Mwen pa vle lòt moun nan vi m. Nou pwofite bagay sa yo nan men medam yo lè medam yo di yo, nou pran yo, nou fè medam yo soufri ansanm avèk yo. Olye pou nou ta pran yo, nou ta mete yo an aplikasyon. Nou ta wè nou gen yon moun ki renmen nou tout bon, ki vle viv ansanm avèk nou, ki respekte nou, ki sansib pou nou. Moun ki toujou ap veye sou nou. Moun k ap veye ki rad w ap mete. Moun ki sansib pou vant ou. Ki p ap kite w san manje. Ki toujou byen, ki ap ba w yon kòl nan telefòn, k ap mande kòman jounen travay la ye, kòman tout bagay ye, si w oke. Moun ki konnen w ap sot travay, li gentan kanpe nan pòt la avè yon ti flè dèyè do l pou l lonje ba ou, pou l fè kè w kontan. Moun, lè nou òf lakay la, l ap pran peny li pou l pase nan tèt ou, pou l retire kap nan tèt ou. Moun ki apresye w tout bon, moun ki renmen w tout bon, moun k ap ba w manje ou renmen yo, ji ou renmen yo. Moun ki pa lage vant ou nan restoran sèlman. Silvouplè, sispann fè moun sa yo pase mizè. Ban m di nou yon bagay mesye. Wè ja, moun pa jwenn ja de fwa. Moun jwenn ja yon sèl fwa. Yon sèl fwa moun jwenn ja. M pa janm tande yo di moun, on moun jwenn, on sèl moun jwenn ja de fwa. Non, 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 non. E tou, benediksyon swiv benediksyon. Benediksyon pa swiv malediksyon. Atansyon avèk sa n ap fè. Nou menm mesye ki gen yon bon fanm nan men nou, ki renmen nou, ki respekte nou, pa janm tande non nan bri, nan woywoy, nan voksal, e ki ap viv pou nou, ki pa gen sekrè pou nou, ki pa gen 75 kòd sou telefòn li. Tout sa l ap fè nou konnen. Nou konn vire tounen, nou konn tout sa. Ki pa ezite. Lè nou ta mande l telefòn nou prete, li lonje l ba nou. Nou gen aksè ansanm avèk tout afè l, tout akawont li ki pa gen de akawont k ap sere kòb, ki pa gen de kont k ap sere kòb. On sèl kont la li genyen sèlman. Nou konn tout vire tounen moun sa. Mesye fèt atansyon avèk sa nou gen nan men nou. Jan de moun sa yo yo pa fasil ankò. Te gen anpil bon moun wi. Men akoz de sitiyasyon nou, anpil moun pran kanntè vwayaje epi kanntè yo koule yo nan lamè. Tout pil bon moun, majorite bon moun yo pèdi, pwason k manje yo, bèt lamè ki manje yo. Sa fè ti grenn ki genyen yo, si w gen chans pami moun sa yo ou jwenn yonn, se kenbe l fò. Kenbe l fò. Pa abize l sou lanmou l gen pou ou. Paske lè yon moun di l renmen w, li renmen w. Li renmen w. Ou kab fè l anpil bagay. Li pa ka wè yo, li pa ka dekouvri yo. Koz santiman l gen pou ou a begle zye l. Men pa bliye, on jou kanmenm je l ap ouvri. Menm moun sa k te renmen w lan, li gen pou l vin rayi w plis ke jan l te renmen w. Jèn mesye m yo, pran nòt. M se sè nou, mwen renmen nou anpil. Pran nòt, fanmi mwen yo, kouzen mwen yo, parenn mwen yo, zanmi mwen yo, silvouplè. Pran nòt. Pa fè moun ki renmen nou soufri. Pa di wi, mwen konn bo zye fi sa, pliske mwen konnen fi sa renmen m amò. Li pa ka dispase de mwen menm. Nenpòt sa m fè, l ap sipòte l. Se nòmal pou m fè yon semèn pou m pa tande l, pou m pa rele l. M ap pale de moun ki renmen. La. Oubyen fiyanse. La. L ap rele m, m pa pran telefòn li. M nan baz, m nan lòt fi. Fèt atansyon. E lòt fi sa yo nou avè l la ki deja konnen nou gon relasyon deja n ap fè sa. L ap pran nòt de nou menm tou. L ap vin pran sa nou gen nan pòch nou. L ap vin abize relasyon nou oubyen lanmou w ap ba li, w ap ofri l la, love w ap ba li a. Men le jou l jwenn moun pa l la tout bon vre l ap kite w pase se yon malfrendeng ou ye. Si w gon, li met nan tèt li l ap pral di, ok, madanm entèl, mennaj entèl, fiyanse entèl, ki se yon bon moun konsa, ou pa janm tande ki nan woy woy. Ki nan yon seri de zak malonèt. Ou wè l ap sèvi konsa avèk madanm ni. E mwen menm ki enfidèl ansanm avèk li. Demen si Dye vle lè l jwenn yon lòt moun, se konsa l pral fè tou. Atansyon! Mesye, chans pa jwenn de fwa. Afè bon jènjan pa alamòd ankò. Bon jènjan pa al nan pòch. Bon jènjan pa peye bil. Afè bon jènjan mete sa yon kote. Ou gen yon fi nan men w, ki renmen w, ki respekte w, ki ba w tout sèvis, ki sansib pou ou, ret ansanm avè l. Pa pede fè l kriye. Pa pede fè tout jounen pou l ap nwi telefòn zanmi pou l ap pote plent. Pou l ap di men m ap rele entèl, entèl pa janm pran telefòn, men sesi, men kwèdèk. Fèt moun nan rive menm yon ti flè w pa achte ba li, ou pa gen tan. Pafwa gen nan nou menm ki bliye menm dat fèt moun nan menm. Li pa fè sans mesye. Lè nou gon bon pwodui lakay nou, on bon diri lakrèt lakay nou, se kenbe l fò. TCS pa menm avè lakrèt malgre li lejè. Men TCS depi w met anpil dlo ladan l, l ap pat. On bon diri madan Gougous nan men nou, on bon diri Chela nan men nou, fèt atansyon. Pa al jete l pou towo kristal. Pa al jete l pou diri malmilèt. Pa jete l pou towo sipa. Non. M ap redi nou sa ankò. Moun pa jwenn ja de fwa. Moun ki nan vi w la, se pa dyab nan fanmi w ki ba ou l, pou w espere dyab sa pral ba w moun toujou. Si fi sa ale, w ap jwenn yon lòt ankò. Non, w ap jwenn yon delenkan. Yon baka k pou vin manje w. Pou vin fè w peye sa w te fè premyè moun ki te nan vi w la, k t ap viv byen avè w la. Fèt atansyon. Lanmou pa nan jwèt. Lè yon moun di w li renmen w, li renmen w. E menm moun sa tou, lè e jou l di l pa renmen w nan tou, ou se pi gwo advèsè pou li. E si l ka jwenn pou l devye vi w, pou l detwi vi w, l ap fè l. Paske w brize yon kè yon moun ki te renmen w, ki te ofri tout li menm avèk ou menm. W ap fè estera sou li. Nou pran sansiblite moun sa, nou jwe ansanm avè l pou n fè l kriye. Nou jwe ansanm avèk lanmou moun sa pou n fè l rele chak jou. Nou twò dwòl. Mesye ki konsa yo, m swete nou chanje. Pita ka pi tris. Ou ka pran yon kou nan men yon moun ki renmen w, e ou pral di moun sa, ou pral detèmine di moun sa pa renmen w. Non, soufrans pa dous. Aprann renmen moun ki renmen w. Aprann, aprann, eskize mwen, aprann apresye moun Bondye met sou wout ou l ba ou. Se pa Satan k ba ou l. Satan pa konn bay moun bon bagay. Satan tout sa l ofri w se bagay, se bagay voksal. E bagay pou l avili w, pou l mennen w nan twou dyab, pou l manje w aprè. E chak moun ki gen yon bon fanm nan men l, li se yon benediksyon ki sòti de Bondye. Ou menm ki gen yon bon fanm nan men w ki pa konn konsekans li, trè byento w ap pèdi l. Ou gen pou kriye. Ou gen pou ap kouri dèyè moun sa, pou ap moute menm avyon pou ap moute pou wè si w a vole pran moun sa malgre sa a pye l ap mache ou menm ou sou avyon, ou sou djèt ou p ap kapab. Lè l frape pye l atè l di l ale, l ale nèt. Ou p ap jwenn li ankò. Silvouplè. Soyez prudent. Soyez intelligent, mesye. Si ou, si nou ta di mesye ki gen yon seri bon fanm nan men ap fè yo pase mizè. Di m kote nich bon fanm yo ye, mwen menm m al chache youn pou yon fanmi m. Pou yon gason nan fanmi m. Di m. Paske bon fanm pa fasil ankò. Yeah, paske se yon pakèt tèt kre k ap viv kounya. Yon pakèt tèt poul k ap viv kounya. Yo pa kyè pou relasyon, yo pa nan renmen moun ankò. Yo pa nan bagay sa. Dèyè kòb abiman, dèyè kòb bal yo ye, dèyè bòl manje yo ye, dèyè plezi yo ye. Ou pa ka lonje sa ba yo jodi a, demen si Dye vle ou jwenn yon moun ki ka lonje l ba yo, y al pran l. Men ou menm ki gen yon bon fanm nan men w, ki fè tout eksperyans ansanm avè l, ou wè kiyès li ye. Atansyon. Atansyon, pa kapon, jèn gason. Ouvri may ou. Dat w ap pran plezi. Plezi p ap mennen w mil pa. Manman w te konn pran plezi lontan. Kisa l rapòte ladan l? Okontrè l ba w de temwanyaj ki pase mal nan vi l. Papa w osi. Papa w pa kite okenn byen pou ou nan plezi. Sispann. Rete ansanm avèk jan de bagay sa yo n ap fè fanm ki renmen nou soufri. Yo pa egare, yo pa mawozo. Se paske moun nan gen yon lanmou pou ou, li respekte w. Pa itilize l mal, pa maltrete moun sa, pa fè moun sa kriye. Renmen moun ki renmen w, apresye moun ki apresye w. Chanje chemiz pou moun ki chanje chemizèt pou ou. Panse a moun ki panse avè w, panse a moun ki ba w valè, panse avèk moun k ap veye kòman w ap soti, kòman w ap manje, kòman w ap dòmi, kijan travay ou ye, kòman tout bagay ye, èske w ap fonksyone byen. Panse avèk moun ki kyè pou ou. Yon nèg ki gen yon fanm nan men l ki respekte e ki fè tout bagay sa yo m di a. Ou twouve l pa ase, w ap fè l soufri, trè byento ou gen pou w kriye, ou pral kriye, ou pral rele. Pase moun ki bon an, Bondye ap toujou fè l jwenn yon moun ki bon. Pase l pa fè w mechanste, li pa fè w bagay ki mal. Ok mes amours, n ap kanpe la avèk videyo a pou l pa pi long toujou mes amours. Si n renmen videyo a lè l rive sou nou, fè nou konnen. Se te sister nou Dadou ki te ansanm avèk nou pou videyo sa. N ap rewè yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo, dakò? Bye!